Mwen salye tout fanatik, tout moun k ap koute m, alawonnbadè, tout Ayisyen, nenpòt kote ou te ka ye nan moman sa la, mwen salye ou. Konnen, se mwen menm ankò, Izi, mwen tounen avèk yon lòt videyo. Jodi a, se 18 novanm 2019, 18 novanm 2019, e mwen vin pale de 18 novanm 1803, Batay de Vètyè. E nou tout Ayisyen nou konnen deja Batay de Vètyè, e ki batay li te ye, se dènye batay ke nou te fè ki vin ba nou sa k rele endepandans nou jounen jodi a. Bon, Batay de Vètyè te fèt se pandan ke esklav yo te okipe tout depatman Nò a, nan batay ke yo t ap mennen an, epi Fransè yo te okipe Sid peyi a. Ebyen, Nicolas Rochambeau, ki te jeneral lame Napoléon an, lame fransè a, misye te bezwen kontwole tout rès teritwa a, misye te ekri Desalin yon lèt. Li fè Desalin konnen ke tout teritwa a prèske nan men l, se sèl Le Cap ke l pa genyen. Alepòk, se pa t Kap Ayisyen, paske nou potko gen Ayiti, se te Kap Fransè. E lè Desalin resevwa lèt lan, Desalin fè konprann ke tanke pou l ta bay Le Nò, pou l ta bay Le Cap, li pito boule vil la sann e pousyè. Ebyen, se konsa Desalin te leve avèk sòlda l yo nan maten bonè 18 novanm 1803, nèg yo te met dife nan vil la. Epi yo avanse kite vil la, yo vin tann lame Napoléon an Vètyè. Ebyen, se konsa, pandan ke yo desann yo ale, Petyon li menm, li fè Desalin konprann ke gen posiblite ke nèg yo ka pase nan lòt wout, e se yon wout ki gen moun ki abitye, y ap konnen ki wout ke m ap di an, yon wout ki pase nan zòn nòdès peyi an, soti Pòtoprens pou rantre Okap, se yon wout ki egziste depi byen lontan. Desalin te wè ke se te yon bon ide, epi Desalin te panse se te yon bon ide, epi Desalin di bon, oke, pa gen pwoblèm. Petyon pran twoup yo, Petyon pran twoup yo, epi Petyon menm ale avèk twoup yo e al veye wout dèyè a. Ebyen, se konsa istwa rakonte ke Petyon te fè sa a, se jis pou l pa t patisipe nan batay la. Gen moun ki di ke Petyon te fè sa, se paske l pa t konn kòman batay lan ta pral sòti, li t ap jwe de bò. Etanke yon milat, li konnen si bò nwa a genyen, l ap la, si bò blan an genyen, l ap la. So li pa te vle patisipe pou l al batay kont Fransè yo, si Fransè yo genyen, pou li menm pou l te nan pwoblèm oubyen l ta pèdi lavi l, paske l te toujou genyen nan li menm pou l kapab dirije. Ebyen, se konsa tou, nou pa konn si l yon verite, si l se yon manti, e si l ta yon verite tou, tout sa tou gen dwa se te kòmansman pwoblèm Petyon avè Desalin ki fè yo de a te vin kanpe anfas lòt, yo t ap konbate. E si sa s on verite, si l pa verite, konsa tou yon jou, istwa va di nou rès la. Ebyen, se konsa pandan batay lan te rèd nan Vètyè, e li menm Nicolas Rochambeau, pandan ke Kapra te sou cheval li, li tire sou Kapra. Tire sou Kapra, se cheval lan ki pran, cheval lan tonbe, pandan cheval lan tonbe, epi l tire ankò, li pran Kapra nan tèt. E se konsa tou, chapo a tonbe, epi Kapra leve kanpe, li di, An avan! Boulèt se pousyè. Pa gen radòt konsa. Ti bagay sa a, ti bagay sa a, nou pa pè ti bagay sa a. A ti bagay jwèt yo ye, sa e radòt li ye. Ou konprann? Kapra leve kanpe, li di, An avan! Boulèt se pousyè. Li menm, Napoléon Bonaparte ki pa janm wè yon bagay konsa, pou l wè yon nèg pran yon kanno, li pa menm grizonnen nèg lan menm, se chapo an sèlman k tonbe, l pa rache tèt misye. Ebyen, istwa fè konprann ke misye te kanpe batay lan pou l te al bay kapra lamò lanmen, pou l te ba l respè a. Epi aprè l fin bay kapra lanmen, li fin ba l respè a, epi nèg yo rebalanse batay la ankò. Pandan batay la ap fèt, nèg yo rebalanse batay lan, batay, batay, nèg ap tonbe. Epi se konsa menm, e lè twòp Ayisyen vin ap mouri nan batay lan, epi li menm, e Desalin, ki te gen bon zanmi l, ki se, li menm Desalin ki te gen bon zanmi li, ki toujou batay kòt a kòt ansanm avèk li, ki se Chaloten. Epi se konsa tou Desalin te gade Chaloten, epi l di Chaloten, èske w sonje lè nou te piti, nou t ap grandi, nou t ap monte desann mòn nan, ki se mòn Mòn Charye. Mòn Charye alepòk, li pa t jan l ye la koulye a la, potko gen wout nou genyen koulye a la a. Mòn nan te yon ti jan apik. E nèg yo se nan zòn nan yo te grandi, la a anba mòn nan, Breda. Nèg yo te grandi, sa vle di nèg yo abitye a mòn nan. Monte desann mòn nan, mòn yo abitye a mòn nan. Kon yon mòn ki apik, lè w ap desann li, se sou jenou ou monte l e lè w ap desann li tou, se an kouri pou w desann li, sa vle di ke ou pa gen balans ou vrèman vre. Ebyen, nèg yo menm yo te abitye a mòn nan tèlman, yo te gen balans yo lè y ap desann mòn nan. Epi se konsa Desalin te di Chaloten, Nou pral kouri a nèg yo nan mòn nan, epi se konsa n ap tiye tout nèg yo. Epi esklav yo te kouri a nèg yo nan mòn nan vre, se nan kouri desann mòn nan, nèg yo menm pa t ka kenbe kò yo nan mòn nan, se lè sa esklav yo tiye anpil, anpil, anpil sòlda blan, sòlda fransè nan mòn nan. Ebyen, se konsa tou, batay la avanse, nèg yo desann Charye, ebyen, nèg yo te vin abouti nan Gonayiv, ebyen, se nan Gonayiv menm, nèg yo te vin lanse endepandans yo, ou konnen, lè ke batay fini, lè lòt lame an aksepte ke, aksepte defèt lan, aksepte ke l pèdi batay lan, nèg yo aksepte ke yo pèdi batay lan, epi konsa tou, pandan nèg yo aksepte ke yo pèdi batay lan, yo pran defèt lan, se konsa nou menm tou, nou tou deklare endepandans nou pandan ke nou te nan Gonayiv, nou deklare endepandans nou nan Gonayiv, ebyen, se konsa tou, se la, nou te pou pran endepandans nou, se sa k fè Gonayiv vin rete kòm site de lendepandans, paske se la nou te deklare endepandans nou. Sa se yon ti bout istwa pou tout moun ki pa t konnen. N ap pataje konesans nou ansanm. E rete toun pou yon lòt videyo ankò trè pwochènman. Mèsi anpil.